Nan dènye videyo ke m te lage a, mwen te di ke lòske ou pa pran otorite w sou pwoblèm, ebyen se pwoblèm ki pran otorite w. Avan tou, lapè Jezi bay la ansanm avèk ou. Se yon gran plezi pou m avèk ou ankò yon fwa e nan yon lòt videyo. E nou raple ke nan dènye videyo ke m te lage a, mwen te di ke lòske ou pa pran otorite w sou pwoblèm, ebyen se pwoblèm ki pran otorite l sou ou. E mwen te di tou, lòske pwoblèm pran otorite l sou ou, li fè ke ou pa ka dòmi, li fè ke ou pa ka manje, li fè ke w ap panse tout lasent jounen. Enben, m ap di w, le pwoblèm, se pa paske ke ou panse, men se paske ou ale a leksè. E lòske ou vin panse e twòp, ou pa panse o maksimòm, ebyen se la a li vin fè yon repèkisyon sou ou. Li konn fè ke ou vin tèlman demegri, yo konn menm rive di ke se dyab k ap manje w. Ebyen ban m ban nou yon ti egzanp e pou m fè nou konprann sa pi byen. Ou gen yon bon zanmi, yon zanmi danfans, yon zanmi ke li konnen w, ou konnen l, e nou fè tout ti bagay nou ansanm. Nou grandi ansanm. Li vin jwenn yon travay, l ap travay. Epi vin rive yon moman ou gen yon pwoblèm. E nou ta pran pa egzanp 5000 dola. Epi ou di ke an ou menm, m prale kote zanmi m nan, zanmi sa a li konnen m, li konn kiyès ke m ye, li grandi ansanm avè m, zanmi danfans mwen, li p ap fè m desi. Ou kwè a 100 pou 100 ke w ap jwenn kòb sa a nan men zanmi an. E vwala w al kote zanmi an, ou di, mon ami, m gen yon pwoblèm la a, e mwen kwè ke e si m vin bò kote w, ou kapab ede m ansanm avè l. Zanmi an reponn ou, li di w kisa? Ou di ke mwen bezwen 5000 dola. Zanmi an di w pa gen pwoblèm, e m ap fè w jwenn kòb la, e ou mèt ale. Ebyen, e zanmi sa a, kòb, pandan ke l t ap travay la, li te depoze kòb li sou bank li, sou akawont li. Epi, l ale nan bank lan pou l retire kòb sa a vrèman pou l pote pou li. Epi zanmi an, lè l rive, yo fè l konnen ke pou jou ke l ale a, tande, lè l rive nan bank lan, yo fè l konnen ke li pa gen aksè pou l retire kòb la, pou l retounen swadizan aprè yon 2 semèn oubyen yon semèn. Epi zanmi sa a, li retounen pou l vin jwenn ou, pou l di w ke, monchè zanmi pa m, mwen te ale vrèman pou m retire kòb lan. Malerezman, e kòb la pa disponib, e yo mete m nan kèlke jou pou m retounen avèk kòb la. Ebyen, pandan zanmi an li menm li eksplike w sa, e klèman, e san pa gen demagoji oubyen tou swadizan zanmi an li vle twonpe w avèk pawòl vèn, e ou menm ki te twò konfyan, ou pa kwè nan sa zanmi an di. Ou panse ke paske zanmi an ap travay li gen lajan e kounye a ou menm ou vin pa kamarad li ankò. Li pa konsidere w kòm meyè zanmi l ankò. Pwoblèm ou pa pwoblèm li. Ebyen ou vin wè ke li pa, moun sa a pa dwe zanmi w ankò. Ou tèlman egzajere, ou vin di ke zanmi sa a l ap fè stil sou ou. Ebyen, zanmi sa a merite mouri. Vwala, se sa ki deranje. Le pwoblèm, se pa paske ou dwe kwè, ou te kwè nan zanmi an, ke w ap jwenn kòb sa ke ou bezwen, men se paske ou te twò kwè. Paske, pandan ke ou kwè a, mwen pa di w pa kwè, men pandan ke ou kwè a, kwè ke tou, zanmi an ka al nan bank lan, men kòb pa disponib nan bank lan pou l pran kòb sa pou l pote pou ou. Konnen ke tou, zanmi an ka al nan bank lan, pandan ke l ap retounen, l epi yo pran kòb sa. E se sa ki fè nou malad. Se sa ki deranje nou. Se sa ki fè ke nou vin egzajere. La parole de Dieu dit nous que ne sois pas trop juste à l'excès et ne te montre pas trop sage. L ale pi lwen pou l di ke ne vous y trompez pas, parce que les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. An dizan ke ou konnen ke entèl pa bon moun, Ekskize ekspresyon si nou di l konsa, men, ki moun ou pran pou zanmi w, se li menm. A ki moun ou vle pase di tan tout lasent jounen, se li menm. Pandansetan ke ou konnen ke gen de aksyon ke l ap poze, ke sosyete an pa aksepte l. L ap vin rive yon moman, nou se zanmi. Chak jou li di w yon bagay pou ede l nan yon sitiyasyon, ou refize. Men gen yon dènye moman ke l ap rive, w ap fè l. E lè konsa, lè w fè l, ou vin tonbe nan menm pozisyon ansanm avè l. P ap gen diferans antre ou menm ansanm avè l. Pawòl de ansenye nou pou l fè nou konnen ke nou pa dwe ale aleksè nan sa ke n ap fè oudimwens nan refleksyon nou. Pandansetan, li di ke nou dwe panse. Gen yon vèsè ki di ke, Au jour du bonheur, sois heureux, et au jour du malheur, sois réfléchi. Sa vle di, li fè nou konnen ke nou dwe reflechi, men nou pa dwe ale aleksè. Daprè Matye 6, le vèsè 34, li di ke, Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. Vèsè sa a, nou wè ke li ansenye nou la modération de l'inquiétude. E wi, sa vle di nou pa dwe ale aleksè. Nou dwe panse o maksimòm. Se menm jan w ap priye Bondye pou Bondye beni w, pou l fè w achte yon kay, pou l fè w achte yon machin, pou l fè w vwayaje. Men, ou dwe mete nan tèt ou, sa ke w mande Bondye yo, li ka ba ou yo, konsa tou li gen dwa pa ba ou. Sa pa vle di lè w panse konsa a ke se doute ou doute non, men plito ou panse avèk le temps de Dieu. Le temps de Dieu c'est que au bon jour, au moment opportun, lè sa dwe fèt lan. Lè w fin fè demand lan, Bondye pral analize pou l wè ke èske l dwe ba ou sa ke w mande a, oubyen èske l dwe tann ankò. Vwala. Se sa ki konn koz anpil moun chite, yo toujou mete nan tèt yo lòske yo mande Bondye yon bagay, ke ou dwe jwenn li, Bondye dwe ba yo l. Il sifi ke Bondye pa ba yo l, ebyen, Bondye pa bon. Nou pap avanse, n ap kite w la. Men n ap fè w konnen, panse o maksimòm, pale aleksè. Se te frè w Renel ki te dèyè mikwo a. Renel Prelat.